Pou m rive la Turquie, se yon dam ki rele Roselande Aney, manmzèl soti Wanament, Mankèp. Kounye a li gen yon ti sè m ki te ap pale ansanm avèk manmzèl, manmzèl vin ba l yon bon jan enfòmasyon, li di l isit la, m ap ka touche yo prè de 1000 dola le mwa, Sa vle di, si m vini la, m ap ka ede fanmi anpil. Kounye a la, pandan vrèman nou fè tout emergency, mwen menm ansanm avèk tout madanm mwen, nou gate 6000 dola pou n vini isit la. Pandan ke nou vin arive isit la, manmzèl te di nou, lè nou rive, l ap ban nou, l ap peye yon mwa kay pou nou, e plis ankò, l ap ban nou manje yon mwa, l ap chache travay pou nou. Pandan ke nou vin arive isit la, manmzèl resevwa nou, al resevwa, mari manmzèl al resevwa nou airport vrèman, li ban nou, li peye mwa kay la pou nou, men li pa chache travay la, epi non plis ankò tou, li ban nou sèlman 300 tele pou nou de pou nou fè yon mwa, li pa sifi, li pa t ka, nou pa t ka fè anyen ansanm avèk li. Men, m oblije lage kò m nan lari, tout sa m pa t konnen, m oblije ap chèche mwayen ak tradiksyon sou telefòn mwen pou m wè kòman m te ka viv. Men, manmzèl, nan menm lè tan, manmzèl vini, li bloke m sou telefòn, li pa pale ansanm avè m jiska mentnan, jiska no jou. Kounye a, Dakò, donk, Sandra, Jacquelin, nou gen kesyon sètènman nou pral poze nou. Sandra, m pa konn si w gen kesyon, e Jacquelin? Wi, byen si, mwen gen yon pakèt kesyon. E, donk, w ap viv nan yon kay, se sa? W ap viv nan yon kay nan Istanbul e madanm lan di nou ke li pwal mennen nou Turquie, l ap mete nou nan yon kay epi li pwal jwenn travay pou nou. Wi, l ap chache travay pou nou, l ap ban nou manje diran yon mwa. E, konbyen moun ki nan kay sa kote ke w ye kounye a? Nan kay kote m ye kounye a, se te nou 5 ki te ladan l, kounye a reste nou 2 sèl ladan l. Ok. E kounye a ke lajan w fini, ki aktivite w pandan lajounen? Paske mwen tande nan repòtaj e Valerio an, ke nou di ke si nou soti, yo kapab arete nou paske viza nou fini. Èske gen yon konsila oubyen yon bagay konsa ayisyen ke nou ka kontakte l nan la Turquie? Isit la pa gen konsil ayisyen, sèlman li gen yon konsil dominiken Ankara. Sa vle di nan moman an la, nou tankou se yon mouton ki evade, ki pa gen okenn mèt nan moman an. Men si nou nan yon kay, èske nou gen kontak avèk lòt moun? Pou kiyès kay la ye? Kisa n ap fè nan kay la? Kijan nou viv? Kijan nou manje piske nou kòb nou fini? Bon, kay la, fason nou te vin jwenn, fason nou te lwe kay la, se te moun Ayiti yo ki te fè mwayen, yo te voye yon ti monnen pou nou. Se te nou 5 ki te ladan, nou te fè rasanblay antre nou 5 la, nou te rasanble 600 dola nan sa moun yo voye ban nou soti Ayiti. Apre sa, nou te peye kay la. Kounye a, nan moman an la, mwen menm ansanm avèk yon sè, yon lòt konfrè ki ladan, gen youn nan moun yo k ale Kore di Sid, e lòt madanm mwen ankò desann Sendomeng, paske nan ti monnen moun yo te rasanble yo voye ban m ankò. Apre m te fin pèdi biyè yo, m oblije m pa t gen kòb pou nou toulede desann, mwen voye madanm nan desann Sendomeng. Kounye a la mwen menm m oblije rete la, mwen pa konnen ni si pou m monte ni si pou m desann, paske m ap tann yon vòl imanitè la pou m wè kòman m te ka jwenn chans pou m te ka desann, paske nan moman an la, li trè kritik, paske jodi a menm, mwen wè kote 3 mesye ap mache ansanm, y ap vin zòn enstiti an la, polis kanpe machin nan, gen yonn rezidans ki nan men l lan poko espire, lòt 2 yo rezidans yo espire, yo pran toule 2 lòt 2 yo, y al ansanm avè yo, y fèmen yo nan prizon byen lwen. Èske gen lòt Ayisyen ke nou konnen ki nan Istanbul? Gen anpil Ayisyen. Yon pakèt. Gen anpil Ayisyen ki Istanbul la la ki anpil. Gen nenpòt 600 ou 500 ki gen ki an desizyon retounen la, se vòl OIM nan nou tout n ap veye la nan moman an. Ayisyen k ap viv nan peyi a paske yo vle viv nan peyi a oubyen w ap pale de migran ayisyen k ap eseye ale Ozetazini e ki kounye a nan an Turquie? Migran ayisyen ki isi a ki vle tounen Ayiti. Paske bagay yo pa bon pou yo. Bagay yo trè difisil isit la. Èske gen otorite ayisyen ki pran kontak avèk nou ditou, ditou, oubyen ki okouran de ka nou? Wi, nou gen otorite ayisyen. Nou gen reprezantan OPC a ki te pale avè nou, ki di fè demach oprè de OIM. Se paske 7 jiyè lakay nou ka gen ti pwoblèm manifestasyon epi se yon jou ferye tou pou bay lanmò prezidan nou an. Yo di ke yo p ap ka fè vòl imanitè a pou nou, yo mete nou jis 28 jiyè. Men, antanke y ap arete nou, nou pa ka manje, nou pa ka travay, nou wè 28 jiyè a te twòp, twò lwen. Paske gen anpil nan nou k nan prizon la nan moman an. E gen anpil nan nou paspò nou ekspire, paspò nou ekspire, gen nan moun yo tou paspò a yo pèdi. Paske imigrasyon konn arete nou, yo pran paspò a, lè yo lage moun nan, yo pa bay paspò a. Se pwoblèm nan sa. Donk, eksplike nou byen kijan ke nou kominike avèk moun Turquie yo, paske moun Turquie yo pa pale franse, yo, èske yo pale angle, m pa konnen si nou menm nou pale angle, men, donk kijan, eksplike nou kijan nou kominike. Nou pale ansanm avè yo sou tradiksyon. Nou pale sou tradiksyon telefòn ansanm avèk blan yo. Konprann? Nenpòt sa n ap achte oubyen si n ap pale avè yo, nou pale avè yo sou telefòn, yo konprann nou, nou konprann yo. E lè nou nan lari, ekskize m Valerio, m gen yon pakèt kesyon. Lè nou nan lari Turquie, kijan moun yo aji avèk nou? Èske yo janti? Èske yo akeyi nou? Yo trè janti anvè nou menm. Yo trè janti anvè nou menm. Sèl ti pwoblèm nou te gen lòtrejou, se pandan yo te kidnape yon tik la, bon, gen nan nou lè nan travay, kote n ap travay yo, yo ban nou ti move jan, yo kòmanse pa pran nou menm nan travay yo ankò pase yo di nou se kidnapè nou ye, men sa n ap fè, bagay, nou pa gen bon kè. Sèl ti pwoblèm sa. Men yo toujou akeyi nou. W ap wè kote nou ye nan rezidans nou ye, nan rezidans nou ye yo fè pou imigran yo. W ap wè gen nan yo se yo k ap soutni nou la. Ban nou ti manje, ban nou ti bagay lè paran poko voye anyen pou nou. Ok. Valerio. Wi, alò sa m te vle ke Jose Lafleur ou ka fè sa pou nou. Jose Lafleur, mete, fon miz an kontèks moun yo ka konprann. Nou monte jis Turquie pou objektif lan, se sa w te di nan entèvyou ke w ba nou an, se pou nou antre Ozetazini. Pale nou de wout sa, pale nou de ke sa, sa n te gen nan tèt nou, antant ke nou fè avèk dam nan, epi ajans an nou di de vwayaj yo ki pèmèt nou fè vwayaj sa, nou menm avèk plizyè lòt. Esplike nou vwayaj sa, paske se pa Turquie nou vle rete, se Ozetazini nou vle vini. Esplike nou kijan nou te panse fè sa. Bon, pou mwen menm se yon ajans gason ki te mennen m la. Se yon ajans, pale nou chak ki la, se yon fòm ajans ki mennen nou. Ou konprann? Sa vle di gen ajans ki di ke lè w rive la Turquie, w ap ka pran tren w ale Lafrans. Oubyen w ap ka pran wout Lagrès la, se yon pon kò Sendomeng ak Wanament, ou janbe epi w ale, ou pase pa Lagrès epi w antre Lafrans. Gen nan yo ki di w ke, kò ajans mwen an te di m, depi m la Turquie nan 2 mwa m ap gen rezidans lan, m ap ka janbe Brezil, de Brezil, m antre Meksik pou m antre Ozetazini. Se sa yo te ban m kòm garanti. W ap wè gen moun yo di w, lè w rive la Turquie tou, w ap ka fè 1000 dola, w ap ka fè 2000 dola pou ede fanmi w. Sa k fè anpil nan nou, nou oblije antre ak pawòl ajans yo. Men, Vas-y, Jacquelin. Wi, èske ou pa janm tante kite Turquie, pa egzanp, pou al nan zòn, nan peyi ki tou pre yo? Ou pa janm eseye fè sa? Non, rezidans yo ba w la, ou pa ka fè youn pòt akèy. Non plis, ti peyi ou te ka antre ladan yo, yo pi pòv ke la Turquie. Se Izrayèl, se Ejip, se Lasiri, ou konprann, Irak, Iran, Pakistanè yo, la yo pi pòv. W ap wè anpil nan yo se la yo vin chèche lavi tou. Sa vle di si salè minimòm lan 200 dola isi a, bò kote a w wè li nan 50, li nan 100, sa vle di la pi bon pase. W ap wè twa ka nan yo menm se la yo vin chèche lavi, sa vle di nou vin pa kay jwenn yo paske n ap kouri lapli tonbe larivyè paske la pi bon. Malgre wè nou menm n ap plenyen li pa bon pou nou, yo menm y ap vini. Men nou pa kay jwenn yo paske si yo y ap kouri pou mizè lakay a yo, nou pa ka ap kouri la pou mizè lakay nou tou pou n al yon kote ki pi mal. Sa k fè nou oblije mande Leta ayisyen pou yo ede nou a retounen. Donk, moun k ap gade e ki anvizaje fè menm vwayaj avèk ke nou menm ke nou sot fè a pou ale an Turquie an, ki mesaj ou genyen pou yo? Kisa w ta renmen di yo? Bon, mesaj m ta gen pou yo, m konnen Ayiti gen anpil moun k ap kouri kite l, non plis se pa pou mizè sèlman, gen moun k ap kite l pou ensekirite a. M ta swete chwazi nenpòt peyi an Amerik la, pa vin nan peyi Azi yo, ni nan peyi sa yo, paske yo pa bon vrèman vre, paske lè w vin ladan l, ou pa ka retounen lakay ou. Paske imajine w, pa gen yon Ayisyen yo kite fè skal oubyen fè tranzit nan nenpòt konsi ke Bèljik, ke sèl Kolonbi ki kite w fè skal, ki trè chè. Espay, Almay pa vle fè w fè skal lakay ou pou ta va achte yon biyè avyon nan 1500 dola, nan 1000 dola, ou fin achte nan ajans lan, lè w al moute avyon yo di w kot viza tranzit w, ou pa gen epi yo tou fè w fè bak, ou pèdi kòb la. M ta swete yo moun ki gen entansyon ta kite peyi Dayiti pou mizè oubyen pou ensekirite a, pa chwazi la Turquie. Menm si ajans lan ba w tout pawòl si ou pral vin fè kòb, chwazi yon lòt kote, pa m pa di yon moun rete jan peyi Dayiti ye la. Paske mwen menm m ap pale avè w la, si w wè yon gwoup ayisyen, nou plis ke 700 a 800, ap mande pou nou tounen lakay nou, malgre nou konnen Ayiti, mizè a di, konnen ke kote nou ye a vin pi mal. E Fred, ki se chèf pwodiksyon nou, li mande nou ki tip, lè pa egzanp, lè nou travay konsa, ki tip de travay ke nou fè pou nou ka jwenn yon ti lajan? Bon, nou menm isi a, nou plis travay nan tekstil. Kote yo fè mayo, yo fè pantalon, yo fè tenis, se plis sa nou travay. Nou travay 12 èdtan pa jou. Ou konprann? Se pwoblèm lan, nou travay sou 2 pye nou, yo pa byen peye nou. Ti kòb nou touche a, depi nou fin retire kòb kay, kòb bil la, pa m rete 20 dola pou m ta va manje pou mwa a. A di pa ka soutni vre, alevwa pou m ta ede fanmi. W ap wè nou chak la se yon sè, yon kouzin, yon tantann n ap rele aletranje pou peye kay pou nou. Aktyèlman la, yo pa pran, yo pa prèske pran imigran nwa yo nan travay ankò. Sitou anpil nan nou, rezidans an nou ekspire, nou pa ka pran lari. Se nan sere nou ye. Donk pa gen anpil nwa nan peyi Tiki? Gen anpil nwa, gen yon pakèt afriken, gen yon pakèt nwa. Men afriken yo plis pase nou. Kominote afriken an plis. Yo gen reprezantan yo isit la. Ok, mwen vle nou pale de lòt moun yo tou, paske ou te eksplike nou gen de ka de fanm ki ansent, etc. Nou pral pale de sa talè, fè yon ti kanpe sou sa pou nou. Men avan, e Jacquelin Jean, ou te banm telefòn madam Rose, Roselander Anne. Ou te banm telefòn ni, e ou te voye foto l ban mwen tou. Mwen te rele, mwen te kontakte l. Li te reponn telefòn nan. Men li di li pa rekonèt ou, li pa konnen de ou ditou, li pa konn sa n ap pale a la, mesye. Li di tou ke li menm li nan peyi Turquie depi ane 2010. Donk, l ap viv trè byen, li pa gen pwoblèm sa. Men li te yon ti jan pa t twò konprann sa m ap di l lan la. Li pa t okouran. Lè m pale de ajans de vwayaj la tou, li di m li pa konn sa m ap pale a. Bon, m te pwopoze fè yon entèvyou ansanm avèk li, li pa reponn mwen. Aprè sa, li pa reponn mwen. Men kanmenm, pou moun k ap gade yo la, n ap pale de ajans yo, n ap pale jan nou rive an la. Pa egzanp, Jos Lafleur li menm pale de yon lòt ajans li menm ki te fè l, ki fè l rive. Ban nou plis detay sou ajans sa yo. Èske se de ajans anba tab, se de ajans k ap fonksyone nòmalman? Kote yo ye? Se Ayiti yo ye? Ki kote ajans yo ye? Kijan n antre an kontak a moun sa yo? E kijan fè madanm nan di li pa rekonèt ou, Jacquelin Jean? Mon frè m, manmzèl nan moman la li di l pa rekonèt mwen, men se li menm ki te, se sou non l menm mwen te fè transfè kòb la e li menm ankò ki te resevwa nou. Alepòk lè mari l al resevwa nou airport la, mari l rele André, lè l al resevwa nou airport la, li vin ansanm avèk nou nan enstiti a la, paske nan enstiti a la manmzèl te rete. Nan moman li pa rete nan enstiti ankò, men pandan lè ke li vin mete nou nan kay la, li tou bloke m sou telefòn, li pa pale ansanm avèk mwen ankò. Lè m rele l, li pa pran apèl, li tou bloke m sou telefòn. E jiska mentnan tou, jiska mentnan tou, Si l di w li pa rekonèt mwen, mwen ka transfere nimewo ti sè m nan ki te pale ansanm avèk manmzèl la ba ou pou ti sè m nan te ka voye di w tout jan de pawòl manmzèl te ba li. Manmzèl bloke l sou telefòn tou. Paske se li ki te fè tout kontak yo ansanm avèk manmzèl. Èske gen lòt moun ki te ki vin nan Turquie menm jan avè w? Sa vle di ki te itilize menm ajans la, menm moun nan pou yo te antre Turquie? Bon, gen anpil moun ki itilize diferan ajans, men sa vle di nan nou 11 ki te vini menm lè a, se mwen menm ansanm avèk sèl yon lòt ti patnè ki rete la nan moman an ki poko gen kapabsite pou nou te retounen. nan gwoup nou 11 ki te vini ansanm nan. Sa vle di gen anpil, tout ajans yo isit la ki antre moun yo isit la, se menm bagay la yo fè. Kou yo fin, yo ba w bèl pawòl, yo antre w, kou yo fin antre w, yo edmi ansanm avèk. Bon, sou pwen sa a, eksplike nou, èske se yon avyon charter ke nou pran oubyen yon avyon komèsyal? Ki kalite vòl li te ye? Bon, yo achte yon biyè, yon viza elektwonik pou nou. Nou pran avyon komèsyal, nou pase Sendomeng, de Sendomeng, Madrid, Madrid, Estambul. Ok, e donk nou pati depi Kap Ayisyen, epi de Kap Ayisyen n ale Repiblik Dominikèn, se sa? Wi, wi. Ok, epi donk plan an se te pou nou pase yon tan la, yo t ap jwenn travay pou nou, epi apre sa, yo t ap jwenn yon mwayen pou nou ale Ozetazini? Bon, plan an, li te di m mwen te ka ale Lafrans, mwen te ka ale Lagrès, mwen te ka ale nan kenenpòt lòt peyi yo, men pandan ke mwen vin rive a, li tou edmi ansanm avè m paske li wè tout sa yo ke l t ap di m nan se manti. Apre sa, li tou ledmi ansanm avè m, li pa kontinye pale ansanm avè m paske tout sa yo l te di a pa gen yonn nan yo ki reyalize vrèman. Viza elektwonik lan se pou Turquie sèlman, se pa pou Inyon Ewopeyèn an. Non, sèlman pou Turquie. Pou 3 mwa. Ok. M konn tande ke Turquie gen moun k al etidye tou Turquie e ki pran yon lòt chimen, ki ale nan inivèsite. Ou pa rankontre avèk Ayisyen sa yo? Bon, nan moman m poko janm rankontre ansanm avèk Ayisyen ki vin etidye isit la, paske isit la trè difisil pou Ayisyen an etidye, fò l gen rezidans. Yo pa bay, tankou depi timoun moun nan nan 16, 17 an, yo pa ba yo rezidans. Epi tou gen anpil nan lòt moun yo k vini pou ta yo etidye, kapasite a pa fasil pou yo. Si w te gen posibilite pou rete Turquie, ou ta vle rete la oubyen ou ta toujou vle ale Ozetazini? Non, mwen menm, nan moman an, sa ke mwen wè, sèlman retounen lakay mwen. Paske nan jan de tribilasyon m pase isit la la, mwen wè si se lakay mwen mwen te ye, li te mèt menm yon fèy kalalou m te ka chache nan raje, mwen ta bouyi m an dlo ak sèl, mwen ta manje l pito paske m t ap santi m pi byen paske kote m ye la, se tankou yon prizonye ki nan mawon mwen ye la, nan moman fason ke mwen ye isit la. Moun ke nou di ke yo arete yo, èske se paske viza yo ekspire oubyen se pou yon lòt rezon ke yo arete yo? Paske ti kat kanè rezidans yo ba yo a espire. Yo pa renouvle pou yo, sa k yo renouvle yo ba yo refi. E yo tcheke yo konsa lè n ap mache nan lari, yo tcheke pou wè ki viza ke nou genyen, oubyen se yon bagay ki rive ki fè yo tcheke? Polis ap kanpe machin ti bis yo nan tout wout la. Sa vle di se sa k koz ki gen anpil nan nou, nou vin pa sòti. Sa vle di gen moun ki reziye yo, lè yo wè yo pa gen anyen menm, yo reziye yo sòti lari. Bon, devèn pa yo, yo kenbe vre tou, chak lè y ap kenbe enpe nan yo. Lè konsa, lè yo arete yo, yo mete yo nan prizon oubyen yo depòte yo? Yo mete yo nan prizon, yo fè yo fè 15 jou oubyen 17 jou nan prizon, yo rele paran yo pou paran yo achte biyè pou yo, si paran an pa gen kòb pou l achte biyè pou yo, yo kite yo nan prizon an. Yo kenbe yo la si paran yo pa ka peye pou yo? Pa ka peye biyè a pou yo, pou yo voye yo ale, yo met kite yo la nan prizon an. E konbyen kòb biyè a ye konsa? Bon, nan moman an, biyè Kolonbi a li trè chè. Li ka nan. Pou al nan Kolonbi oubyen pou al Ayiti? Ou pa gen vòl dirèk, byen si, men. Pou ale Ayiti, paske se, sa vle di, pou n ale Ayiti dirèk, paske mwen m pa konnen, m poko jwenn vòl dirèk Ayiti, sa vle di fò gen yon kote ou fè eskal. Nan moman an, nou pa gen kote pou nou ta fè eskal, se sèlman soti isit la, pase Kolonbi, soti Kolonbi, pase Sendomeng pou nou ta desann Ayiti. Men biyè a trè chè nan moman an, li nan 1700, 1800 dola nan moman an. E nan lajan Turquie, konbyen nou fè lè nou travay nan faktori yo? Bon, konbyen lajan yo peye nou konsa? Pandan mwen te travay la, paske nan moman la, nou pa ka, nou prèske pa ka ale, yo te konn peye, nan moman lè m te rive a, yo te konn peye 1700 tele, 1800 tele le mwa. An dola, se konbyen? Sa vle di, nan moman an, li te konn bay 150 dola. Oh, 750 tele a. 1800 tele a, li te konn bay 150 dola nan moman ke m te rive a, nan mwa davril, nan, m te rive 13 avril 2021, kounye a la nou an 2022. Sa vle di alepòk ke m te rive a, li te nan pri sa. Ou la depi plis pase 1 an? Wi, mwen gen 1 an 2 mwa la. Wi, mwen gen 1 an 2 mwa la, mwen pa ka retounen. Oh! Mwen m konnen se 2, 3 mwa ou gen wi. Non, mwen gen 1 an 2 mwa la, mon frè, mwen pa ka retounen. Biyè m achte yo, mwen te voye yo ba sitwayen an la pou l wè yo, verifye yo pou wè. Tout kòb sa yo, yo pran yo, yo pa remèt mwen yo. Oh, w ap pale de OPC? Non. Biyè davyon l achte. Biyè davyon mwen te achte, paran yo te voye, te rasanble ti kòb yo te voye pou mwen pou m achte yo. M achte biyè 2 fwa la, yo pran kòb yo, yo pa remèt mwen yo. M pa t gen jwenn kote pou m fè eskal. Se nan moman Kolonbi ban nou kote pou n ta fè eskal, dja nan pa gen kòb nan moman pou n retounen. Se sa. Se biyè davyon. Alò, ann vin pale de sa, ann pale de chapit sa nan istwa a. Genyen yon vòl imanitè, ou esplike nou, se òganizasyon sa ki rele OIM, ki pwomèt ke migran sa yo, nou menm kòm Ayisyen, li pwomèt ke l ap ede nou retounen ann Ayiti. An nou di vòl imanitè. Fon ti pale de vòl imanitè sa ke ou esplike nan entèvyou an. Nou fè demach, nou enskri, plis pase 700 nan nou enskri. Gen 2 vòl k ap fèt pou retounen avè nou ann Ayiti. Fon ti pale de vòl sa yo ki ta sipoze fèt. Bon, vòl la, yo te pale, lè pandan yo di nou sa, mwen, pandan yo rele m, yo di m, a, Jacquelin, ap gen vòl la dènye semèn mwa jen. Kounye a la, pandan yo di m ap gen vòl dènye semèn mwa jen, mwen byen kontan paske m ap jwenn yon chans pou m al lakay mwen. Aprè, yo vin rele ankò, yo di yo p ap ka fè vòl la ankò, yo di otorite Ayiti yo di nan dat sa yo p ap ka resevwa yo paske bagay la trè difisil. Aprè yo te vin vire, yo di yo vire l pou 7 jiyè, 7 jiyè a, li p ap, yo di li p ap bon pou Ayiti paske sa se menm dat sa prezidan an te mouri. Aprè gen manifestasyon nan moman sa, li p ap kapab. Kounye a aprè, lotrejou mwen retounen ankò nan biwo a, yo di m vòl la ap fèt 28 jiyè. Sa vle di, pandan yo di m sa, mwen pa konn si l ap fèt vrèman ak si l p ap fèt vre paske poutèt premye fwa yo te di l t ap fèt dènye semèn mwa jen, mwen wè l pa janm fèt. Se sa k koz ki fè m ap mande si tankou pandan gen, mwen konnen gen OIM Ayiti tou, si OIM Ayiti a te ka mete tèt ansanm avèk sila isit la la pou yo wè kòman yo te ka ede nou ansanm avèk otorite yo, Ayiti yo, pou nou wè kòman nou te ka soti la, paske bagay la trè grav isit la la pou nou. Donk nou ta vle pou si OIM kapab òganize yon vòl touswit pou nou, pou mennen nou tounen. E konbyen moun konsa k ap tann pou yo tounen ann Ayiti? E gen antre nou menm gwoup ki rasanble a, gen nou nenpòt 800 moun. Oh! Men nan premye vòl la yo di se, wi, nan premye vòl la yo di se 500 moun y a pral ansanm avè l. Y ap pote 250 moun nan chak avyon, se 2 avyon yo di k ap prale. Sa fè 500. Wi. Èske lè nou, pa egzanp, Istanbul konsa, nou, èske nou pran nouvèl, nou pran nouvèl konsènan Ayiti, nou pran nouvèl konsènan gè a an Ikrèn, bagay sa yo? Wi, nou pran nouvèl, nou tande kòman Ayiti ye sou YouTube, men, opre de jan nou ye isit la, la prefere nou nan peyi nou paske nan zòn kote nou soti a, zòn Okap, Otwou, li pa gen jan de bagay sa yo k ap pase a paske se Pòtoprens ki pi cho nan moman an. Donk, gen moun ki ta mande, pou ki rezon nou te vle ale Ozetazini alò? Pou ki rezon nou kite si bagay yo pa pi mal e nan zòn kote nou rete nan nò Ayiti? Sa vle di nou te vini ansanm avèk yon desizyon si tankou nou te ka ale, ka ale Ozetazini, al chèche lavi miyò. Nou ta prale, men pandan ke nou rive la Turquie, nou wè bagay la trè difisil, nou wè nou pa ka ale vrèman. Nou an desizyon pou nou retounen lakay nou. E lè nou, si nou te rive Ozetazini, kisa nou ta renmen fè? Non, si nou te rive Ozetazini, se travay nou ta pral dèyè travay pou nou ede fanmiy, lòt fanmiy ki pa kapab yo. Nou gen fanmi Ozetazini deja? Bon, gen plizyè fanmi Ozetazini, sa vle di gen nan yo nou pa rekonèt, nou pa konn nimewo telefòn yo, sa vle di yo gen anpil nan yo tou, yo te kite m trè piti pandan yo te antre Ozetazini. Sa vle di, ou konn depi ou rive yon kote tou ki gen Ayisyen parèy ou, te mèt jan l te ka ye, ou t ap rete la atake ou pran elan pou tèt pa w. Èske si nou rive, si lè nou rive Ayiti ankò, èske nou pa pral fè demach tou pou nou kite peyi a ankò? Non mon frè, mwen si m rive Ayiti, mwen pa gen okenn lòt peyi m ap pral vwayaje ansanm ladan ankò. Eksèpte si Sendomeng ta bon, mwen ka antre Sendomeng pase li tou pre lakay mwen. Men, eksèpte la, m pa gen yon lòt peyi m ap antre ladan ankò. Mwen jire sou tèt mwen. Ok. E, bon. Men, kounye a, mesye. Ale non. Non, m ta prale, vas-y, Sandra. Non, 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 Sandra, non. Poze yo kesyon paske se petèt yon kesyon ke m poze yo deja, m ta pral poze. Vas-y, Sandra. Ou te poze yon bon, Jacquelin te poze yon bon kesyon, ki aktivite nou, e èske nou gen kontak avèk lòt Ayisyen, paske nou okouran ke gen 800 Ayisyen, donk èske genyen yon kominote oubyen yon gwoupman oubyen yon chat ke nou genyen ansanm sou WhatsApp oubyen yon bagay konsa? Wi, nou fòme yon gwoup WhatsApp ansanm. Nou fòme yon gwoup WhatsApp ansanm, sa vle di chak nouvèl yonn tande, li lage l sou gwoup la, nou tout patisipe l antre nou menm. Ok. Mesye, lè n te Ayiti, sa n te konn fè? Sa, ki jan n te viv lè n te Ayiti? Bon, mwen menm, bòs mason mwen ye. Mwen fè pati chapant, fè pati feraya, m fè pati plonbri, m poze blòk, m krepe, m randi. E ou, Joz? Mwen, m te konn pratike politik. Se yon militan politik. M te kandida pou kazèk nan seksyon Odikap, dezyèm seksyon Odikap. Konprann, se sa m te konn fè lè m te Ayiti. Akoz de Jovenel te vin mouri a, bon, m te fè pati de PHTK, bon, jan m wè peyi a t ap vin bay live, m te gon fanmi ki ede m a jwenn yon ajans, epi ajans lan ban m manti, li di l ap ka fè m pase Latiki, m antre Brezil, de Brezil m ale Meksik, m antre Etazini, bon, m vin efondre la, bon, sa fè m mal anpil. Ayiti kanmenm, m pa t twò mal, pase Men m vin la kounye a m pa ka peye lekòl pitit mwen, m gen 4 timoun, m pa ka peye lekòl yo, m pa ka tande nouvèl yo. Epi m vin yon kote tou se zanmi k ap kolekte ti mwayen, ti manje pou ban m, ke m pa t konn fè sa lè m t Ayiti. Menm lè yo pa t twò bon pou mwen, men kanmenm, m te plizoumwen. Men si nou 2 sèlman nan kay la, kay sa te gen 5 moun, poukisa nou pa chache 3 lòt moun, 3 lòt Ayisyen, pou yo vin pote kole, se ta 5, donk nou ta itilize mwens tele pou peye kay la. Non, non, se pa, mwen ak misye nou pa nan menm kay. Mwen kote m ye a, nou nan 9, nou 9 nan kay la. Li te gen 17 moun, gen 7 nan yo k ale Kore, gen youn k ale Ayiti, sa vle di, rès ki nan kay la la, kounye a la nou oblije rete nan yon kay, w ap wè 3, 4, 3, 3 ka nan chanm, 4 moun ka nan chanm, se sa k fè nou konsi nou konekte, nou kolekte ansanm pou nou fè kòb la, pou nou peye mèt kay la. Oh. Ou di al nan Kore, se sa ou di? Wi. Wi, gen Ayisyen k ale Kore di Sid. Gen Ayisyen k ale la. Sa y al fè Kore di Sid lan? Y ay travay, y ay travay. Kore di Sid. Kore pi bon. Kore, y ay travay, Kore pi bon ke isi a. Poukisa w pa ale ou menm? Yo bloke, yo te vin bloke Kore, paske twòp Ayisyen, pa 50, pa 60, y ap antre nan èpòt Kore a. Epi yo vin bloke, sa vle di w ap wè sa k gentan pase yo pase, gen anpil Ayisyen ki pèdi biyè a yo, ki pèdi 2000 dola, 1500 dola, epi yo voye yo tounen Istanbul ankò. Tan pou yo voye yo tounen Ayiti, yo oblije voye yo tounen kote yo soti a. Se sa k plis ba fè yo mal. Konprann? Se Kore di Sid, nou pa eseye Kore di Nò? Bon, lalin, nou tande, ti tonton sa nou pa prale la menm. Nou pa prale. Exactement. Mesye yo entelijan. Jacquelin oubyen Jose? Èske gen mwayen pou nou mete nou an kontak avèk kèk zanmi nou, oubyen moun nou konnen k al nan Kore di Sid? Nou ta renmen pale avè yo tou. Aprè sa, w a pase nou petèt kowòdone de twa moun k ale nan peyi sa a tou. Sa nou di, mesye? Bon, mwen menm, pou pati pa m, moun ki ale yo, mwen pa gen kontak yo. Mwen pa gen kontak moun ki ale yo, paske patnè ki te nan menm kay ansanm avè m nan, ki te nan menm kay apatman ansanm avè m ki ale a, depi avan l t ale tou telefòn li te gate, li vin pa t janm itilize telefòn, se lòt zanmi l li gen te konn pale ansanm avè l. Bon, menm alepòk li a prale a tou, se lè menm jou l a prale a, li di m l ap sòti, m pa t menm konnen ki kote l a prale. Se aprè yon moun di m se Kore di Sid l ale. Mwen jis rete nan mwen menm, men mwen menm mwen pa t janm an desizyon pou m ale nan okenn lòt peyi ankò paske mwen m pase twòp move sitiyasyon isit la. Sèlman desizyon mwen retounen lakay mwen. Kisa, ki mesaj nou genyen pou gouvènman ayisyen an oubyen kisa gouvènman ayisyen an ta kapab fè pou ede nou? Bon, sa nou ta mande gouvènman ayisyen an, si l te ka fè mwayen l te ka ede nou, se jis pou l te fè mwayen pou nou ta retounen lakay nou, paske mwen menm, mwen pa di pou yo ban mwen kòb. Sèlman, ede m pou m retounen lakay mwen. Depi m retounen lakay mwen, kote gen dlo ak sèl, n ap viv kanmenm. Men, enpòtan lakay nou. Bon, kòm Leta ayisyen tou, Leta ayisyen kòmanse ede nou. Paske nou fè radyo anpil, paske nou konn rele nan Karayib, e gen anpil nan yo ki rele nou tou an apate sou lòt gwoup WhatsApp nou gen ak konfrè nou yo, yo fè l konnen ke se yo menm ki te bloke vòl la pou 7 jiyè a, paske moun pou ki resevwa nou kòm reprezantan OIM Ayiti yo, zòn kote y ap soti yo tou, yo trè danje, lè gen manifestasyon, yo p ap ka pase barikad yo. Yo prevwa 7 jiyè peyi a ka bloke, sa k fè yo di nou pran ti pasyans pou 28 pou yo pase, yo di mwa jiyè a p ap pran nou la. Sèl sa n ap di otorite ayisyen yo, silvouplè, kenbe mo yo, kòm yo di mwa jiyè p ap pase nou la, n ap prale kanmenm, sèlman dat la poko konfime, men OIM isi a di nou 28, men leta di nou nou mèt fon ti pasyans, kanmenm, kanmenm, l ap akonpanye nou. Nou ta swete kòmsi, kòm nou nan yon gwo radyo la, yon gwo televizyon, lemonn antye ap tande nou la, nenpòt moun kòmsi, yon otorite k ap tande nou la, fè bagay la mache pi vit ke posib, paske n ap soufri, gen nan nou k nan prizon, gen fanm ki ansent, ki pa ka al lopital, e lè w vin akouche isi a, ou mande yon pakèt kòb, w ap wè gen nan nou se ki akouche la, se paspò w oblije ba yon blan kenbe pou li prete w yon 500 dola ameriken, yon 600 dola ameriken, se jis pou ou peye lopital la. A di n ap bon jan ap soufri, fò leta peye nou, premye minis Ariel, tanpri, tanpri, pale avèk OIM pou sa, pou bagay la fèt pi vit ke posib, avan menm 28 jiyè yo mete nou. E lè timoun yo fèt nan Turquie, se sitwayen Turquie ke yo ye? Apre 18 an, yo di y ap ba yo sitwayen. Apre 18 an, y ap ba yo sitwayènte a. E yo pa rekonèt yo. E menm dwa, menm lekòl yo pa vle kite yo ale, sa vle di, bagay la trè grav pou Ayisyen, pou migran menm. Ok. Valery, m te kòmanse, m te tande Valery t ap pale de yon bagay kesyon de fanm ansent. Li te di l ta va pale l pita nan entèvyou. Wi. Wi, wi, mesye yo te pale de, e sa k fè m te vle nou esplike, paske gen lòt moun tou, se pa nou menm sèlman, gen plizyè lòt moun, nou pale de 800 moun, men nou te vle kondisyon moun sa yo, kijan yo ye, nan ki kondisyon yo ye, e nou pale de fanm yo tou, konbyen fanm, si gen fanm ki ansanm avèk nou, ki evidaman nan peyi Turquie, nan Istanbul, Istanbul, e ki kondisyon yo, kijan yo ye, nou te vle gen yon ide. Gen yon pakèt fanm, gen yon pakèt fanm nan vil la nan moman la. Yo epapiye, w ap wè yo epapiye la, gen k ap fè ti travay, sa k pa gen rezidans yo oblije nan sere, gen dèfwa se nou menm gason yo oblije kouche avè Ayisyen parèy yo pou yo manje, ki pa ta dwe fèt, e nou pa gen, dèfwa yo lage kò a yo nenpòt jan, paske ou konnen fi, li pa ka soufri vre. W ap wè sa ki ansent yo tou, se paran a Ayiti yo k ap ede yo. Yo nan trè, sa vle di medam yo bon jan, bon jan nan pwoblèm. Yo plis nan pwoblèm pase gason. Ok. Nou konprann sa. Nan moman la, pèmèt mwen, m ap mande Sandra avèk Jacquelin, pèmèt mwen fè yon presizyon pou moun k ap gade la yo. E nou pran sijè sa trè o serye e a kè. E lè nou ri, petèt lè mesye yo, frè nou yo ap pale avè nou depi Istanbul, la Turquie, sitou lè n t ap pale de peyi e Kore di Nò e Kore di Sid. E se paske senpleman nou konnen kijan sa ye nan peyi sa yo. Donk pou moun k ap gade yo, de kòmantè ke m te wè ki te monte, non, se pa nan betiz n ap pase frè a sè nou yo. Nou trè serye nan sa n ap fè a la e nou pèmèt yo vini pale avèk nou paske yo nan kondisyon ki difisil. Y ap pale, y ap eksplike kijan sitiyasyon an ye. Donk li enpòtan pou moun yo konprann sa, ke nou pran sa a kè e ke lè nou, bon, anfen, nou an fami, se Ayisyen avèk Ayisyen k ap pale la. Donk, lè nou te pale de peyi Kore di Nò, se paske nou konn sa k gen nan peyi sa e nou konnen sitiyasyon e frè a sè nou yo, kijan l ye, piske ou di ke genyen nan nou k ale nan peyi Kore di Sid. N ap fèmen parantèz lan, se te yon presizyon pou sèten kòmantè ke m te wè. M swete ke, an nou di a bon entendeur salut. Mèsi pou sa. Mentnan, mesye, alò ban m fè yon ti egzèsis avèk nou ke nou te fè nan yon entèvyou ke w te bay VOA Kreyòl, ke n ap gen pou nou wè sou paj nou yo. Nou te pran kamera, nou t ap fè yon ti vire andedan kote nou ye a la, se te lajounen, e nou te wè bèl pisin, nou wè se yon bèl peyi, nou wè ke te gen, anfen, de bagay ke moun ta reve genyen, piske nou rive kote n rive a la, e m te menm mande Jose sa, m te mande w si w te benyen nan pisin nan, e poukisa ou pa pwofite de liks sa ki genyen nan katye kote w ye a la. E ou te ban m yon repons m panse ki te enpòtan, e ou te pale, ou te esplike nou lè w te fèk vini sa w te konn fè. Fè yon ti pale de sa, paske gen moun k ap gade la, la Turquie kanmenm se yon peyi ki enteresan, ki devlope, yon peyi moun ta renmen fè touris ladan l. E lè w te fè ti vire ak telefòn nan, m te wè ke nou te ka alèz mesye nan peyi sa a. Wi, E Jos te ban m yon repons ki te enpòtan. Wi, m konprann. Paske lè w ap gade bèlte peyi sa, ou p ap vle ale lakay ou. Men lè w ap sonje pou w kite lakay ou, kite lakay ou pou mizè, pou w vin nan yon peyi, w ap wè bèl machin, pon, w ap wè wout anba tè, w ap wè wout tren, w ap wè bèl pisin, w ap moute asansè, w ap ale nan nenpòt 150 etaj, 200 etaj. Sa se yon bèl bagay. Men, se pa sa nou te admèt, se pa sa nou te espere, paske la se yon kote yo fè pou touris. W ap wè vrè vre nou pa t konnen, nou antre avèk yon viza touris elektwonik pou 3 mwa. Si pa t aswè, m t ap fè menm egzèsis ansanm avè w, paske gen aswè, pa gen gwo limyè, ti limyè ki gen yo trè fèb pou te wè. Se yon bèl peyi. Se yon bèl peyi. Sa fè mwen menm menm, gen zanmi m, gen fanmi mwen ki antre vin jwenn mwen, malgre m ap di yo pa vini, akoz m ap fè bèl foto nan vil Istanbul la, yo wè kòman m ap byen woule, yo panse se vre, epoutan se fòs m ap ba tèt an m. Lè y ap rele m, yo di y ap vini, m di yo non pa vini, bagay yo pa bon, men konbyen kòb m ap fè, men konbyen sesi, men konbyen sela. Yo di non, se vle m pa vle yo vini. Men yo vini kanmenm. Yo vini, lè yo vini, kounye a, yo oblije wont. Yo di, m pa t byen presize pou yo, yo konn se tapaj m t ap fè, m di bon, ò, yo wè bèl foto, bèl bagay, m di menm moun Etazini, lè y ap gade kote m ap fè foto m lage sou Facebook, yo konnen m ap byen woule, dèfwa m konn voye mande yon 50 dola, yon 100 dola, e pa tout ki voye pou mwen. E apa sitiyasyon migrasyon an, èske nou santi ke nou an sekirite oubyen èske se yon kote ki gen anpil krim, Istanbul? Non, pa gen krim la, pa gen krim la. Tout ti kote, tout ti kwen se kamera. Se sèlman, se sèlman imigrasyon k ap bay pwoblèm. Sèl ensekirite nou gen la, se sèlman nou pa gen nou pa gen rezidans lan, se sèlman nou ka pè pran lari. Men depi w gen rezidans nan men w, wè aktyèlman la, i nan 1è di maten la, ou ka ale kote w vle nan peyi a la. A pye, nan machin, nan sa w vle moute la, ou ka ale. Pa gen anyen k ap fè w pè. Nan kay nou ye a, èske gen tout kondisyon yo, nou jwenn nòmalman dlo pou n benyen, kote pou n fè manje, nou jwenn tout bagay nou nan kay nou ye a? Wi, senpleman, si w pa gen kòb pou peye bil, y ap koupe dlo a sou ou, y ap koupe kouran, y ap koupe entènèt. Men depi w gen ti kòb sa yo, ou jwenn tout afè w nèt. Gaz pou fè manje, tout bagay nèt. Men fò w gen kòb pou peye chak mwa. Donk se sèl, ou di se nan bagay tekstil ke nou ye, men nou pa ale nan lòt kote, m konn wè gen, konn gen bon djòb nan restoran, nan otèl, nan plantasyon, bagay sa yo, nou pa eksplore zòn sa yo, nan domèn sa yo? Bon, gen anpil Ayisyen k ap travay nan otèl, gen k ap travay nan restoran, men ki pa anpil. Le pli souvan, se plis moun ki pale anglè, ki pale anglè yo, yo pran nan otèl, yo pran nan restoran, men se yon ti minim, yo pa pran moun sa yo fasil. Yo plis pran nou nan tekstil, kote pou al leve bwat, mayo, lè ap fè mayo, pou ap playe mayo, oubyen pou ap pase, pou ap pase mayo yo, oubyen kote yo fè jean, w ap pase, sa vle di, se la yo plis pran Ayisyen yo ladan. Imigran yo menm, se konsa. Èske se nou menm Ayisyen sèlman k ap travay nan faktori sa oubyen gen lòt nasyonalite tou k ap travay? Tout imigran, Arab, Pakistan, Irakyen, Afganistan, tout imigran nèt k ap travay nan yo. Konprann? Èske nou wè Dominiken nan zòn sa yo tou? Mwen wè kèk Dominiken, men yo pa rete. Yo pa rete paske yo gen aksè pou yo pase Espay san viza tranzit. Men nou menm nou pa gen aksè pou n pase. Si nou te gen aksè pou n pase, nou ta prale. Dominiken pa rete la. Depi Dominiken an vini, li tou ale yon fwa. Ki kote yo ale yo menm? Espay? Gen nan yo k tou retounen Sendomeng. Ah, ok. Sa vle di bagay yo pa bon pou yo menm jan avè nou. Menm jan, menm jan. Bagay la difisil, bagay la trè difisil isit la. Gon moun ki mande èske vòl ke y ap fè yo, nou di 250, 250, èske moun ki nan prizon yo, yo konsidere moun ki nan prizon yo tou, yo, y ap fè pati de vòl sa? Wi, yo konsidere yo. Gen anpil nan yo ki nan vòl la, men nou pa konnen tou si dat lè vòl la ap fèt la, si y ap gen tan lage yo. Non men fòk lage yo paske si yo pran yo paske yo pa gen papye, yo pa ka lage yo, se oubyen bon yo di yo pap depòte yo paske yo pap peye pou yo donk se rete. Non, men sa yo te konn fè, lontan yo te konn lage yo, te konn lage yo ba w yon papye 15 jou pou yon mwa pou kite peyi a. Men yo wè lè yo fin ba moun nan 15 jou, yon mwa pou kite peyi a, yo apre yon mwa edmi, 2 mwa yo repran ankò. Lè yo repran yo wè se menm moun yo te pran pou te kite peyi a ki pati, kounye a yo oblije kenbe y la toutotan paran y pa jwenn yon 1500 dola, yon 1600 dola pou ta va voye Ayiti, epi ajan imigrasyon ap pran y mete nan avyon an, ap rive Sendomeng pou yo tounen pou yo bay li. Se konsa, sa vle di gen anpil Ayisyen ki nan prizon nan moman an. Yo te konn lage yo apre 15, 22 jou, kounye a yo pa lage yo ankò. Se granmoun w yo rele nan telefòn, yo fè w pale avè l pou di men nan ki sitiyasyon yo ye. Kounye a si granmoun nan kapab, li voye kòb tikè a. Si li pa kapab tou, w ap rete fè 2, 3 mwa, 4 mwa. Se OIM m te oblije esplike sa, ki pran kèk nan yo, ki gentan anrejistre yo. Gen nan yo se nan lari pandan yo fin anrejistre yo pran yo. Yo, kenpòt lè vòl la fèt, gen nan yo y ap pase pran kanmenm. A ki lè nou leve pou n al travay? La mentnan. Nou leve 7 è edmi, paske gen travay ki rantre a 8 è, gen ki rantre a 8 è edmi, gen ki rantre ak 7 è edmi. Sa ki rantre ak 7 è edmi an, depi 5 è ou oblije leve paske dèfwa se tren ou pran, dèfwa se tren, dèfwa se bis, a di se plizyè pakou. Dèfwa se taksi ou pran pou ay nan travay la. Gen travay ki bay machin, gen ki pa bay. E li lwen kote travay lan ye an, a kote ke nou rete an? Wi, li trè lwen. Yo lwen dèfwa, yo lwen dèfwa. Li pa fasil pou jwenn yon travay nan zòn kote ou rete a. Konprann? Valerio? Alò, m ta pral fè yon egzèsis avèk nou, mesye. Wi, Sandra, mèsi pou sa. Kesyon m ta pral mande nou la, si m konprann byen, mesye, nou toulè de la. Wi. Jose avèk Jacquelin. Wi. Tikè a 1500 dola. Wi. Wi. An nou di ke nou chak, nan moman n ap pale avè nou la, nou sou VOA Kreyòl, Lavwadlamerik, emisyon ap pase. Wi. Nou chak nou jwenn, an nou di 1600, 1700 dola ki vin jwenn nou la. Wi. Kòb sa a, imedyatman nou jwenn li, se avyon n ap pran pou n antre Ayiti dirèk dirèk. Èske m kòrèk si sa m ap di a la? Lakay mwen tou dwat. Lakay mwen tou dwat. Bon, ou wè pou pi fasil, si m ta ap jwenn kòb la, moun nan pa t menm bezwen voye kòb la ban m, li te mèt fè m sèlman voye pyès mwen bay l, li achte tikè a pou mwen senp, konsa pou m ale sèlman. E menm bagay pou ou tou, Jose? Wi, menm bagay pou mwen. Men senpleman, lè m te rive, m ta oblije fè yon gwo travay pou m ka ede lòt migran yo ki vle, ki nan menm sitiyasyon an, paske m pa prèske fin wè tèt an m vre. Men si m ka sove po m, lè sa m t ap oblije rete Pòtoprens pou m ale nan OIM al kriye plis nan radyo jis pou yo ka sonje Ayisyen yo, rès yo k dèyè a. Bon, gen yon moun ki mande sou live lan, si nou pa gen papye, kòman nou fè travay nan faktori an? Nou pa ka travay nan moman an, papye yo espire, nou pa ka travay nan moman an. Ah. Donk kounye a nou pa travay? Non, mwen gen, pa m nan depi 19 avril espire la tou, depi lè a tou, prèske sere m ye, sa vle di se chak lè moun yo, yo jwenn, yo voye yon 50 dola pou mwen, kounye a la mwen menm ansanm avèk lòt moun yo ki te nan kay la, nou konn peye kay la. Bon, mwen menm la, Pati 5 jiyè la, mwen gen pou m remèt kay la paske m pa gen kòb, nou p ap gen kòb, nou de a pou nou ta renouvle kay la ankò. E non plis tou, mwen menm se veye m ap veye vòl la pou m wè si m ta vale la paske nan moman m p ap gen kòb pou m ta peye kay la ankò. E si sa rive ke nou pa ka rete nan kay sa, kisa nou pral fè? Ki kote nou prale? N ap oblije nan lari oubyen mande lòt zanmi si yo ka ban nou fè de nwit, men lè yo ban nou fè de nwit la tou, w ap oblije ap leve bonè pou w ap soti, swa mete w yon kote paske mèt a kay yo pa vle twòp moun nan, yo oblije ap antre solèy kouche. Sa vrèman difisil, difisil, difisil. E pa gen òganizasyon ayisyen ki petèt lòt bò a non plis tou? Non, non. Isit la pa gen òganizasyon ayisyen. Pa gen. Sa se nou menm ki fonde gwoup la, yon gwoup WhatsApp. Sa vle di lè yonn gen yon bagay, nou tout nou patisipe l ansanm. Men konn gen òganizasyon dwa moun ki pa fòseman bezwen Ayisyen. Èske pa gen koze sa yo? Isi a pa gen dwa moun. Isit la pa gen dwa moun. Paske isit la ou travay ansanm avèk yon Tik, li pa peye w, swa ou ale, ou swa w ap nan diskisyon pou l ta ba ou kòb la, se goumen yo mande w oubyen yo rale bra, fè w kout bra, bagay sa yo. Isit la pa gen dwa moun menm. La isit la pa gen dwa moun. Yeah, enben. On detay nan kote, on detay sou kote nou ye a mesye. Nan videyo nou te fè nan entèvyou ke nou te bay VOA Kreyòl lan, ke moun yo ap jwenn sou paj nou, nou te fè videyo a, nou te antre nan yon makèt, nan sipèmache. Nan yon sipèmache kote ke m te wè moun yo, medam yo te gen vwal, yo te kouvri tèt yo. S on peyi, se mizilman moun sa yo ye, se arab yo ye, ban nou ide de kijan anviwònman an ye pou nou menm. Mizilman yo ye. Mizilman yo ye. Se konsa yo abiye nèt. Tout vwale. Ok, donk se plis mizilman ki la. Wi. Mizilman yo ye. E kounye a mwen vin panse a yon lòt bagay. Bon, nou gen chwa pou n al Ozetazini nenpòt ki jan. Pa vre, gen moun ki pran bato, y ale sou, nan peyi Amerik Latin yo, etsetera. Poukisa nou menm se Turquie nou te chwazi? Olye de youn nan lòt peyi yo. E pa nou k chwazi, e pa nou k chwazi Turquie, se ajans la k ban nou manti, ki di nou si nou pase la Turquie n ap ka antre Brezil, n ap ka antre Meksik pou n ale Etazini, nou ka ale Lafrans tou, omwen nou ka ale Almay, se pa nou menm. Donk vreman Turquie se te yon pwen tranzit ke li te reprezante pou nou. Majorite Ayisyen, se pou sa. Sou chemen an. Wi. Mwen konprann. Ok. Ok mesye, bon, nou pratikman pral mete fen nan konvèsasyon. Yon konvèsasyon enteresan, malgre ke l gen aspè tris ladan l. Nou di nou anpil, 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 anpil mèsi de se ke Valerio te fè pon avè nou epi nou te akeyi nan twazyèm mitan. E nou swete ke entèvyou sa a ale trè, trè, trè lwen e ke nou kapab jwenn yon satisfaksyon apati, rezilta apati de entèvyou sa. M pa konn Sandra si w ap gen yon dènye mo, m ap kite Valerio di envite nou yo yon dènye mo anvan ke nou mete fen nan pwogram nan jodi a nan twazyèm mitan. Ebyen, sa m ta renmen di, premyèman, mwen remèsye mesye yo dèske yo te dakò pou yo rejwenn nou jodi a. Se yon istwa ki trè enpòtan pou nou. Nou gen anpil moun ki trè enterese nan kesyon migrasyon an, imigrasyon an, e sa fè m trè tris, men malgre ke nou jounalis, nou sipoze rete objektif, men gen yon netralite ke m pa kapab genyen lè m tande yon seri de bagay, paske sa fè m lapèn antan ke kretyen vivan pou mwen tande kijan ke n ap viv e ki mizè ke nou pase nan yon peyi etranje antan ke Ayisyen. Donk, nou la pou nou mete, bay istwa nou anplè, m espere ke petèt gen moun k ap koute, k ap gade jodi an, e ki kapab petèt ede nou fè yon bagay pou ede ke fè ke sitiyasyon an chanje, amelyore pou nou. Donk, pa mwen, mwen di nou mèsi. Dakò, Sandra. Valerio ap di nou dènye mo a. Avan nou ale. Se sa.